Efektivman, yè aprèmidi, nou resevwa yon korespondans di dwayen ki nan yon òdonans ki voye ba batonye a e le konsèy de lòd, correspondance relative à la prestation de serment de nouveaux substituts du commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance du Cap-Haïtien. Nou fè konsiltasyon o nivo di konsèy. Nou di ke nou pa opoze aske Jacky Jean prete sèman. Jacky Jean menm pa gwo pèsonaj. Pa konn nèg la vre sou moun. E ni detwi moun tou. Òd la pa gen misyon sa. Batonye a pa gen misyon sa. Men nou di ke o non de jistis e d'équité, il se pose un problème. Puisque des avocats nan òd nou an, notamman nou kapab bay plizyè ka, il y a le cas de Maître Claudel Cadet, il y a le cas de Maître Monpremier Guiveny, il y a le cas de Maître Marc Jean Eric, il y a Maître Merson Olciné, Maître Wisny Pierre, se sont des avocats nan bawo a. E gen anpil lòt avoka nan lòt bawo ki nan menm sitiyasyon sa tou, ki pase regilyèman an konkou, yo pran fòmasyon à l'école de la magistrature, epi yo pa janm nome yo, epi yo wè tout jounen y ap nome lòt moun. Yo pa ka di se pwoblèm bidjè k genyen. Yo pa ka di kisa k genyen. Si ou rekonèt yo pase konkou a, yo sètifye, pou ki rezon yo pa nome yo? Piske nou di òd la fèt pou vin sitwayen tou. Fòk òd la jisteman vin pi imen tou, nou menm nou di ke nou pa opoze aske Jacky Jean prete sèman. Sepandan, fòk nou wè a klè de mezi ki pran pou ke moun sa yo ki t al nan konkou, ki regilyèman pase konkou a, ki pran fòmasyon, fò yo nome yo tou. Yo gen dwa nome tout moun yo estime ki ranpli kondisyon yo. Se pa a nou de defini lè kondisyon. Non. Se pa bawo a ki gen dwa sa. Men nou di ke, kòm le dernier rempart de la société, nou di ke il fo ke moun, avoka nan bawo Kap Ayisyen, gen lòt bawo ankò, m pa pòtpawòl lòt bawo yo, men m di presizeman pou bawo Kap Ayisyen, ke mwen m se pòtpawòl bawo Kap Ayisyen, kòm batonye de lòd, mwen di ke bawo a di fòk yo nome moun sa yo tou. Nou pa bezwen konnen ki kote y ap nome yo, nan ki fonksyon y ap mete yo. Sa se moun, sa pa releve de konpetans batonye a ni konsèy de disiplin nan. Men nou di ke il fo ke yo teni kont de moun sa yo. Fòk nou gen de mezi klè, de mezi klè ki pran pou di ke moun sa yo, se pa, moun pa oblije rantre nan fonksyon piblik la, se yon karyè. M pa kapab fin fè konkou m, m pase konkou a regilyèman, epi kounye a la m bezwen parenn, bezwen marenn, oubyen fò m ranpe pou m nome. Men m fè sa k pa sa non, nou di ke il fo ke yo teni kont de moun sa yo tou, paske si nou vle fè peyi, fò n ale la tou. Batonye, ki kondisyon moun ka ranpli pou ke li vin komisè? Pou komisè, depi li apa avoka, oubyen li apateni yon bawo, li gen plis ke, je me rappelle pas, se, m ap di sa, se plis depi 3 zan, depi gen 3 zan de militans, e li kapab vin komisè, li kapab vin san pwoblèm. Pandan w vin la, e pòtpawòl avoka yo, m te kapab di konbyen sibtiti nou enstale deja? Gen yon sèl sibtiti ki te soti Gonayiv, ki se yon transfè, se yon transfè ke li sibi, nou pa opoze a sa. Donk, ki, men, nan pakè a, efektivman, yo deja gen 11 sibtiti kont 4 jij enstriksyon. Pa gen pwoblèm, non. Se nou k ap nome yo, konnen pou ki rezon. Sa pa, nou pa opoze a sa ditou. Dakò? Men nou menm nou di ke la position du barreau est claire. Yo gen dwa mete 500, 200, 300, kantite 1000 yo vle kòm sibtiti, kòm komisè gouvènman. Se Leta k ap deside. Men nou di ke Leta fèt pou jis tou. Nou di ke yon peyi, pou konstwi yon peyi, se sur la base de mérite pou konstwi yon peyi. Donk nou di ke il est inconcevable, gen de moun ki al nan konkou san marenn, san parenn, e ke yo pase konkou yo, yo an atant depi dèzane pou yon nominasyon de Leta. Alòske gen de pòs vid. Si w pran egzanp, a la cour du Nord nan peyi nou, se yon sèl jij ki genyen. E pou ki rezon yo pa nome moun sa yo? Si w pran Terre Rouge, se le menm ka. Tan dot kote ankò, bay Obòn, se idèm. Pò Mago, se idèm. Konbyen jiridiksyon ki genyen nan depatman Nò a? Non, depatman Nò gen 2 jiridiksyon. Gen jiridiksyon Kap Ayisyen e jiridiksyon de la Grande Réserve du Nord. Mwen se batonye ki ki kouvri jiridiksyon Kap-Ayisyen. Ki gen ladan tribinal de premyè enstans Kap-Ayisyen, ki gen tribinal de pè Milo, Katye Moren, Limonad, Plezans, Pilat, Lenbe, Ba Lenbe, Akwedinò, Pò Mago, Plezans. Donk, lè w rive nan Gran Rivyè, ou gen ladan Gran Rivyè ki gen Gran Rivyè li menm, ki gen Dondon, Gran Kid, Sen Rafayèl, Piyon, Laviktwa. Batonye, lè m konnen ou se moun Lakil, Lakil gen yon sèl jij depè, ki demach ou fè pou ta gen plizyè nan tribinal la? Men se la, nou nan demach la la, nou antanche demach la. Nou pa di ki moun pou mete jij depè Lakil. E piske gen de moun ki fè lekòl majistrati, ki se avoka, e nou mande pou Leta teni kont de sa, pou nome moun. Nou sòm la. Pa sèl pou Lakil non, nou di sa nou di a, li vrè pou tout kote, kote gen yon sèl jij. E tout kote ke Leta li menm gen misyon bay jistis, nou kwè idèm tou pou prizon kad. Natirèlman, prizon kad dakò Lakil. Men nou di ke tout kote gen vid yo, yo aple pou konble yo. Pa gen de resous imèn ki la pou sa, Leta fèt pou asime responsablite l. Sa vle di se pou rezon sa ki fè nou pa fè enstalasyon an? Bon, se pa nou k ap fè enstalasyon, nou menm nou di ba, nou di dwayen an, nou di komisè gouvènman an, le barreau dwa opoze, e li bezwen fò l wè klè, yon demach klè e nèt ki montre ke Leta panche sou ka moun sa yo ki fè lekòl majistrati yo, ki al nan konkou e ki fè lekòl de majistrati yo, e ke fò yo jwenn yon fòmil pou entegre yo nan sistèm nan. Paske sistèm nan gen bezwen pou yo. Selon ou menm, kòman sante pakè ap mache o nivo de la jistis la? Bon, nou gen yon chèf de pakè ki trè dinamik, yon nèg kòrèk, e se yon moun ki gen anpil karaktè, Mèt Eno Zéphirin. Donk nou pa gen pwoblèm, men sof ke nou mande, nou wè gen dè zefò k ap fèt, odyans yo ap pran, nou mande pou komisè vin pi pwodiktif, pou nou rive rezoud kesyon detansyon prevantiv pwolonje a. Nou menm nou di, sa se pozisyon pa nou. E ke komisè a pwomèt nou, e nou wè gen dè jefò k ap fèt nan sans sa, pou redrese mak la. Donk, nou va konn si yon dènye mo t ap kite alandwa de tout moun k ap swiv nou. Yon dènye mo, nou di ke nou pa gen kont Mèt Jacky Jean. Dayè nou pa rekonèt li, pa gen kenn pwoblèm avè l, nou pa opoze aske li prete sèman, se yon pè de fami, il a droit à la vie comme tout le monde, et il a une famille à nourrir, nou pa opoze, yo gen dwa deside, li ka prete sèman demen maten menm, menm apremidi a menm, depi moun ki otorite konpetant yo, ki plase a fè sa nou mande a. Si yo pa fè l, enstalasyon an p ap fèt? Nou pa di se la kondisyon sine qua non. Nou pa moun ki, kòm batonye, nou pa kapab ale a lekstrèm. Men nou mande ke Leta pran dispozisyon. Se yon Leta pa kab toupizi pwòp sitwayen l. Kòman ou fin envesti kòb nan de moun ba yo fòmasyon, epi moun sa yo, je me rappelle, m te direktè lise de Katye, j'avais dit ça à un ministre, kòman Leta envesti kòb, li konstwi yon batiman, epi pa vle nome pwofesè. Se grav. Se pa premye bagay n ap di, paske nou di ke dirijan est un métier. Kòman Leta envesti yon pakèt enèji, lajan depanse, dakò, pou de moun konn soti, konfrè yo konn kite Okap Ayisyen bay Pòtoprens nan tout difikilte sa yo wè la nan peyi a, pou al pran fòmasyon, epi pou nou mete yo chita pa janm di anyen pou yo. Fòk gon bagay ki di. Bawo a klè sou sa. Nou voye yon siyal klè, nou se yon siyal nou voye bay klè bay otorite yo pou yo pran desizyon. Lè w ap dirije fòk moun pran de bòn desizyon. E tout desizyon w ap pran ou fèk pran enterè sitwayen yo. Fòk nou evite se kesyon de moun pa. Dakò? Donk mentnan pa gen pwoblèm ki ta vin pòte w, pa gen pwoblèm. Nou redi l pou, e m reyitere sa m di a, pa gen pwoblèm ditou pou ke Mèt Jacky Jean prete sèman. Bawo a pa opoze a sa. Bawo a di ke, yon siyal klè, li di ke prezantman poko ka fè l paske fòk pouvwa santral la di egzakteman sa l ap fè avèk moun ki fè lekòl majistrati yo. Mèsi, Batonye. Se ta mwen di mèsi.